Frè m ak sè mwen yo, n ap selebre 32yèm dimanch nan tan òdinè. Sanble Jezi te trè fanatik maryaj. Li fè premye mirak li nan yon maryaj nan vil Kana, epi li renmen pran referans sou maryaj ak festen maryaj kòm senbòl syèl la. Nan jan maryaj kontanporen nou prezante jodi a, se lamarye a ki toujou an reta epi fè tout moun ap tann li nan legliz la. Men nan parabòl Jezi a, se mesye marye a ki an reta. Gen kèk ti griyen dan nan sa, piske nou ka wè fasilman ke mesye marye a reprezante Jezi li menm. Fiyanse a sitèlman an reta ke mwatye nan demwazèl donè yo itilize lwil ki nan lanp yo epi tonbe dòmi. Nou pa konnen kisa yo t ap panse, men sanble ke yo te vin pèdi pasyans ak fiyanse a. Yo te gen tèt chaje. Lòt demwazèl donè yo pa t sèlman rete reveye, yo te mennen tou ase rezèv lwil avèk yo. Nou ta ka sipoze ke yo te vle rete tann pou fiyanse a pou fòs tan li te kapab pran an. Yo te gen bon konprann yo menm. Levanjil sa a, menm jan ak anpil parabòl, konplike nan sans li genyen. Kòm n ap rapwoche nan fen ane litijik Legliz la, ki pral fini nan 2 semèn ankò, litiji a favorize entèpretasyon ke Levanjil la se sou finisman monn nan li pale ak lè Jezi ap retounen ankò avèk anpil glwa li. Jou sa a, pèsonn pa konnen. Chak jenerasyon kretyen ki onèt, ki soti nan moun, nou kapab di soti nan moun depi nan Sen Pòl te ekri nan liv Tesalonik lan, ebyen jiska prezan n ap viv jodi a, nou toujou ap tann retou Kris la avèk pasyans. Nou pwofese nan chak mès yo, lè pè a fin di Papa nou ki nan syèl la, ke n ap espere byen ou pwomèt nou an, Sovè nou Jezikri k ap vini an. Sa vle di nou toujou mete ke nan lespri nou, nan lamès la menm, ke Jezi gen pou l retounen. Avan lakominyon, nou tande deklarasyon pè a fè. Ala chans pou moun sa yo Jezi envite vin manje nan manje sa a! Sa pa gen rapò avèk dènye soupe ki te pase a, men li gen rapò a resepsyon ki pral fèt nan syèl la, tankou nou li sa nan liv Revelasyon, chapit 19, vèsè 9. Sen Jan te gen yon vizyon de yon gwo soupe maryaj ki t ap fèt nan syèl la. Yon anj di l konsa, Ekri sa. Epi li te ekri, Byennere moun ke yo envite nan resepsyon maryaj Ti Mouton an. Ebyen, nou kapab di, frè m ak sè mwen yo, nou dwe rete tann ak pasyans pou resepsyon sa a. Se sa nou kapab di ki fè nou vin saj pou nou kapab ap tann avèk pasyans. Epi nou dwe gen anpil sajès pou nou rete tann Granmèt la ki gen pou retounen. Lafen monn sa a sanble li byen lwen, nou panse l ka byen lwen. Petèt li lwen, petèt tou li pa lwen. Sa nou pa konnen. Si li pa vin pi bonè, sèke Granmèt la ap vini nan moman lanmò w kanmenm, paske on jou ou gen pou kite tè sa a. Nou tout nou konnen ke lanmò a ap vin ratrape nou a nenpòt moman ke nou ka pa sou sa. Sèke li gen pou l rive. Kisa sa vle di vrèman pou nou menm kretyen? Sèke nou dwe rete konsyan paske nou konnen Granmèt la, li gen pou l vini e lavi nou frajil, nou pa konn kilè sa ap rive. Se toudenkou li kapab rive a nenpòt nan nou. ebyen, sa ki pou fèt, nou dwe toujou rete prè. Nou dwe pre pou lè Jezi vini an, pou nou kapab ale, pou n viv avèk li nan bankè syèl sa a l al prepare pou nou an. Kote l ye a, se la nou va ye tou. An nou prepare nou, an nou rete vijilan, an nou rete avèk pasyans pou lè Jezi tounen, li jwenn nou vrèman pare pou retou l la. Se pou Bondye beni nou.